Bonjou, bonswa, tout moun, sa depan de ki lè li ye pou ou, oubyen ki kote, nan ki peyi w ap viv, ki eta. So, jodi a, nou pral fè yon ti marinad. Marinad, nou pral fè yon ti marinad, e ke men sa n ap bezwen pou n fè yon ti marinad, nou bezwen ti farin frans, mwen itilize lay, garlic, nou rele l garlic an anglè, lay, and mwen itilize, nou, sa yo se, m gen dwa di se engredyan m ap bezwen, epis m ap bezwen pou m kapab bay marinad la flavor, pou l gen gou. Nou konnen, sa se baking soda, sa se yon mòso zoranj si. Rezon k pral fè m mete zoranj si la nan marinad la, se pou li kapab pran bèl koulè lè l ap fri. Li ede pat la gen bèl koulè, zoranj si la. Sa se yon ti kras aransò. E nou mete, ou pa oblije mete l si w pa vle. E gen moun ki mete lòt ti bagay ladan l, ki koupe ti janbon, ki mete marinad a janbon. But nou menm, n ap fè l nan fason, m gen dwa di, nan vrè fason marinad ayisyen nou an. M prepare yon ti aransò. Pou aransò, nou pou marinad la, nou konnen marinad se yon bagay fò l gen bon ti piman. Men se byen malere, moun lakay mwen pa tèlman renmen piman pike, m p ap mete twòp, m ap mete yon sèl ti grenn. E lè marinad ou gen yon bon ti ten a pèsi ladan l, avèk yon ti piman dous, lè w blende bagay sa yo oubyen w pile yo, ou mete yo nan marinad la, marinad sa gen yon gou ekstraòdinè. Nou prale trè rapid, mwen lave yo deja, sa se yon ti piman dous, yon ti piman pike, yon ti ten, yon ti pèsi, m ap blende yo, e ke nou pral tande yon ti bwi nan zòrèy nou, sorry, fòk mwen blende l, nou konnen sa deja. E ke guys, pou mwen blende li, nou kapab wè, mwen mete piman dous la, piman pike, ten, pèsi, m ap blende l. Nou wè m mete yon bon kantite dlo, se yon fason, dlo sa, se li ki pral tout dlo pou mwen bat pat la. Ti tan mwen. Ok, nou sanse fin blende li la. Sa ke nou blende a, se pèsi, ten, piman pike, yon ti piman dous. E ke se sa ki pral dlo pou nou fè pat la. Oh, piman an gon bon ti sant, nou kapab santi l. E ke nou mete l nan yon ti bòl. M ap kite rès dlo sa la, si m bezwen l m ap pran l, men m pa kwè ke m ap bezwen tout. Nou wè dlo a. Sa vle di ke sa ke m fè, mwen ajoute yon ti lay ladan l. Pa bliye si w gen lay ki frèch, ou ka mete lay ki frèch la ladan l. Pandan w t ap blende l, ou te ka tou blende li avèk pèsi a. Men m pa gen frèch la la, m oblije itilize sa. Mwen gen epis ayisyen m lan la. M ap kòmanse limen dife tou piti anba lwil mwen, paske marinad la pa lwen pou nou fri l. Sa ankò se yon lòt ti piman pike, mete yon ti kras ladan l. Epi tou, sa se magi mwen itilize nan kwizin mwen, ki se vejeta, mwen mete yon ti kras vejeta. M pa mete anpil paske nou konnen aransò se yon bagay ki sale. Malgre m te desale l, mwen te prepare l. E ke m mete yon ti kras pwav ladan l. Pwav la bring flavor manje a, li bay yon lòt ti gou. Nou pa mete anpil, nou kapab wè. E ke sasonn nan, mwen mete yon ti kras tou piti nan dlo marinad la. Se pou kisa? Se paske m bezwen ti marinad mwen trè gou. Se aransò a, guys. Aransò a, mwen ajoute l nan farin nan otomatik. Farin mwen pase deja nan paswa, mwen ajoute l otomatik. M pa mete l nan dlo a, m tou lage l nan farin nan. E ke sa se baking soda, nou konnen se bikabonat nou rele li. Bikabonat la fè li gon ti jan gonfle. E li gon ti jan fè l gonfle, m pa vle anpil. Nou wè, m pa mete yon ti kiyè, m mete demi kiyè nan dlo a, paske m pa vle l twò gonfle. Se pa gonfle w ap chèche, se taste la w bezwen. E actually, si w pa gen, ou ka fè l konsa tou, men li rekòmande pou mete l. E ke sa, se yon mwatye zoranj si. Nou konnen zoranj si, zoranj si la, li ede l pran bèl koulè. Nou wè ke mwen pire ji zoranj si la nan dlo a. Ok. Kounya la, sa ke m pral fè, Mwen p ap mete sèl paske se avèk aransò m ap fè l, m deja konnen ke aransò a pral ba li e sèl. Epi tou li gen yon ti poud vejeta. Pa bliye piman sa gen ti sèl ladan l. E sasonn nan gen tout ti bagay ladan l. M pa vle ke pou m sale l, m pa mete sèl. E sa se dlo ki pral mikse marinad mwen, farin mwen, ki pou ban mwen marinad la. Ok. Lè w ap mete l, si ke se premye fwa w ap fè l, ou pa, m pa mezire anyen, paske m pa abitye mezire, m gentan gon ide kijan pou m fè l. La m gentan wè pat mwen gentan pral twò di, m wè ke m ap bezwen ti rès dlo a, san ezitasyon, mwen vide ti rès dlo a. M gentan wè ke l ap ok. La a toujou, farin nan gon ti jan di. Raple nou ke mwen pa t jete rès dlo ki te blende piman an, m te kite l la. Paske marinad la pa sipoze di. Kòm mwen p ap fè anpil, mwen pa, si m te vle, m te gen dwa mikse l nan miksè, kòm si m te gen dwa jis bat li, but kòm li pa anpil, mwen pa bezwen yon gwo bagay. Sorry pou bri a, se kiyè a k ap fè bri ladan l. E ke se konsa w prepare yon pat pou marinad. Trè fasil, byen vit, epi tou ou mete ti bagay. Si w manje magi, ou mete magi ladan l. Whatever sa w manje nan kwizin ou renmen, ou mete yo ladan l. Men, marinad, bagay ki fè marinad menm menm, sa ki fè marinad la menm menm menm, li rele pèsi, ten, piman pike. Depi marinad ou pa gen ten, pa gen pèsi, pa gen piman pike, ou poko ap fè marinad. Bagay sa yo bay marinad ou bon gou. Se bagay sa yo nou bezwen pou nou fè marinad la. Nou bezwen yon bon ti pèsi, yon bon ti ten, yon bon ti piman pike. Si w pa gen piman dous, ou pa oblije mete l. Men mwen menm mwen genyen, mwen pran yon ti mòso, mwen blende l, mwen mete l. Sa vle di guys, m gen dwa di nou ke marinad mwen gentan fin, farin marinad mwen gentan fin pare la. Se lwil mwen m ap tann cho pou mwen fri marinad la. Ou pa mete marinad nan lwil ki twò frèt pou l pa bwè lwil la. Ou pa mete l nan lwil ki twò cho tou. Ok, sa vle di mwen fin bat marinad mwen. Si m ta vle goute l, m pa bezwen mete anyen ankò. M pa bezwen mete anyen ladan l ankò. Paske li, ok, li gen bon ti piman. E ke se sa ki marinad la. Kounya la, mwen pral fri marinad mwen yo. Marinad ou mete li avèk yon kiyè. Oubyen yon louch, sa depan de gwosè ke w vle marinad yo. Mwen menm, Sa depan de gwosè w vle l. Sonje ke m pa t mete anpil bikabonat ladan l, rezon paske m pa t vle pou l te twò gonfle. M ap try pou m stay away from bagay sa yo, m pa mete anpil ladan l. Men toutotan ke w mete plis, se tout otan ke marinad ou gonfle. Mwen vle nou konnen sa. Si w met anpil, marinad ou ap gonfle. E ke si w pa met anpil, marinad ou p ap gonfle. M pa t vle li twò gonfle, m pa met anpil. Men sa pral depan de nou ki fason ke ou vle manje marinad ou an. Sa pral depan de nou, paske se nou menm k ap deside, èske nou vle yon gwo gwo tonton marinad, nou met yon kantite. Si w bezwen yon gwo tonton marinad, ou met anpil baking soda. Si w pa bezwen yon gwo tonton marinad, ou pa mete anpil baking soda ladan l. Nou wè marinad la fè yon pakèt marinad. Farin nan fè yon pakèt, malgre m pa t sou fè tout sa, paske se jis pou montre nou. Pa bliye abòne avèk chanèl nou an, and pa bliye pataje l oubyen envite yon zanmi w pou l kapab renmen chanèl nou an. Paske avèk Steph Caribbean, w ap gen chans pou w aprann fè anpil resèt ayisyen. La, marinad nou ap fri. m pa t vle yo twò gwo, se sa ki koz ke m pa t mete anpil baking soda ladan l. M pa t vle pou l gonfle gonfle, but se ou k pral kontwole sa. Sonje ke m di nou sa, kontwòl la se nan men nou li ye. Se ou k konnen nan ki gwosè w vle marinad ou. Si w vle yon gwo marinad ki pòf pòf, ki gonfle, ou mete bon ti baking soda ladan l. Si toutfwa ou pa vle, ou pa gen obligasyon pou w mete pakèt baking soda. Se sa k fè ke m pa mete anpil. M mete yon ti kras tou piti. Dèfwa mwen konn fè l m pa mete l, men kòm se yon bagay, kòm se yon resèt m ap montre nou, mwen oblije fè l pou nou mete l. Men mwen menm, majorite fwa mwen pa itilize baking soda nan anyen ke mwen ap fè. Men mwen fè l, se jis pou nou kapab wè kijan ke m fè marinad la. Mwen wè marinad mwen ap byen fri la. Nou wè ti ji zoranj si mwen te mete a, ji zoranj si la fè li jòn, li ba l yon bèl ti koulè. Nou kapab wè m pa t mete anpil baking soda paske m pa t vle pou l gonfle pou mitan an pa kwit tou, kòmsi m mete l yon gwosè pou make sure ke marinad mwen byen kwit. La, mwen gen marinad ki prèske bon. M pral aranje m pou mwen retire yo. Epi tou, marinad sa, nou pral manje li avèk yon ti pikliz. Gen moun ki konn manje marinad avèk pen. Gen moun ki bagay, manje l tout jan. Lè m te Ayiti, m te konn manje menm ak kasav. Men, sa depan de jan ke ou renmen manje marinad ou. La, marinad mwen yo, mwen wè gen nan yo ki deja bon. M pral retire marinad yo. Epi tou, marinad sa, li pral sèvi avèk yon ti pikliz. Paske nou konnen tout ti bagay nou fri yo, nou renmen manje yo.